tout tan nou t ap kriye nan zòrèy li, sitou nan kesyon sekirite sou awondisman nou an, li anfen tande vwa nou, se lè nou prale li resi fè yon ti tande jan nou t ap kriye pou ensekirite sou awondisman nou an, li resi tande vwa nou, li fè lenesesè, li frape pi gwo pwoblèm ke nou te genyen nan awondisman nou an matyè de sekirite ki se pòs peyaj Lakwa Peris. Anfen pandan nou prale a li resi tande vwa nou paske nou te batay anpil pou sa. Nou pa ka pase san pa felisite l pou sa. M ap felisite tout direktè depatmantal ki te konn kolabore ansanm avè nou. M felisite lapolis osi ki toujou tande vwa nou lè nou rele yo, yo toujou a la dispozisyon nou. Jodi a, nou pati kite vis delegasyon an avèk yon santiman de fyète paske pi gran objektif nou se te wè wout Lestè Gonayiv lan libere, malgre li poko libere a 100 pou 100, men gen espwa sou administrasyon nou an nan fen an. Sa make espwa ke awondisman Gonayiv ap jwenn yon ti souf avèk bann kokorat san ras. M ap felisite kòlèg nou ki pral ranplase nou pou l kontinye sou menm travay sa a, ki se René Darius, ki se notre ami. Se yon moun nou toujou pale. Nou nan menm ekip, ki se kolonn ki bat nou t ap milite, nou t ap fè politik ansanm. Jodi an se pa grav, se menm travay la k ap kontinye paske nou te gen menm vizyon pou awondisman Gonayiv tan nou te delege, nou te toujou echanje. Jodi an nou santi nou fyè. C'est la politique. La politique nomme, la politique révoque. Nous sommes disponibles et disposés. Santiman de fyète, nou te toujou prè, nou te toujou atè ansanm avèk popilasyon an, nou te toujou disponib. Jodi an nou fyè e nou toujou disponib e dispoze quand il s'agit de bezwen popilasyon an, nou toujou disponib e dispoze pou n ede popilasyon an nan sa nou ka fè nan konpetans nou. E nou se pwofesyonèl, jan kòlèg Mèt Yvens te di l lan, jodi an nou pa nan vis delegasyon ankò, nou retounen, nou pran tòch nou, nou pral bay popilasyon an sèvis sou yon lòt fòm. Mèsi bokou.